salye w, nou di w byenveni sou chanèl YouTube sa ki se Akoumaya Techno TV. Jodi a nou pote yon lòt nouvo tutoriel pou ou, se kisa l ye? Nou vin moutre w kòman e kijan w ap kapab tande yon mesaj vokal sou WhatsApp san ke moun ki voye l la pou ou a p ap konnen. Pa bliye ke nou te fè yon premye fason deja, gen anpil moun ki arive pa ka fè l. Ebyen jodi a nou vin avèk yon dezyèm metòd pou ou, nou vin moutre w kòman e kijan w ap kapab tande yon mesaj vokal sou WhatsApp san ke moun ki voye mesaj la pou ou a p ap konnen. Deja si w renmen ide sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl sa, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte nou. Rete konekte, n ap tounen apre poz la. Byen, nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja. Jodi a nou pral moutre w kòman e kijan w ap kapab tande yon mesaj vokal sou WhatsApp san ke moun ki voye mesaj la pou ou a p ap konnen. Jan ke nou te di w li deja, nou te fè yon premye fason deja, gen anpil moun ki arive pa ka fè l. Ebyen jodi a nou pote yon dezyèm metòd pou ou ke w ap kapab itilize pou byen tande yon mesaj vokal sou WhatsApp san ke moun ki voye l pou ou a p ap konnen. Pou fè sa, w ap jis bezwen antre sou WhatsApp ki nan telefòn ou an, w ap klike sou WhatsApp. Yon fwa ke w fin klike sou WhatsApp, ou prale anlè a la nan 3 ti ba sa yo anlè a, w ap klike sou li, nan 3 ti pwen sa yo la w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral klike kote ki make nouvo gwoup epi w klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou li, l ap mande w pou w ajoute yon nimewo sèlman. Nan ka pa nou an la, n ap just ajoute yon nimewo. An nou di nou ajoute nimewo sa ki se Techno TV. Yon fwa ke w fin ajoute nimewo, w ap vini nan ti flèch sa la anba ki nan ti wonn vè la, w ap klike sou li. La li mande w tape sujet du groupe, ou kapab mete non w jan w vle. Mwen menm an nou di ke m ap ekri non pa m la ki se Wadner. Yon fwa ke w fin mete non epi w klike nan ti sin V sa la ki nan wonn vè la, epi w klike sou li. La ou deja di ou kreye yon gwoup, se pa vre ditou, e ou pral retire nimewo a yon fwa. Pou retire nimewo sa, w ap tounen la nan 3 ti pwen sa yo anlè a pou retire nimewo an. Epi ou klike sou info du groupe. Epi ou desann nèt, ou desann nèt anba, epi ou klike sou non ke ou te ajoute a. Epi ou klike retire. Epi ou fè ok. La ou deja retire moun ke ou te ajoute a, vin rete ou menm sèlman nan travay ke ou t ap fè a. Kounye a ou kapab tounen sou WhatsApp pou al tande yon mesaj vokal yon moun te voye ba ou. An nou di n ap antre sou WhatsApp. Epi nou pral tande mesaj vokal sa ki se Techno TV ki te voye l pou nou ankò, epi nou klike sou mesaj la. Lè nou rive la, n ap klike sou foto a epi nou kite dwèt nou sou li. La nou deja wè l seleksyone an ble, epi nou vini nan ti flèch sa la, nou klike sou li. Epi ou prale nan non ke ou te bay gwoup la ki se Wadner. Yes, ou fin klike sou li la, epi ou voye l ale. La ou kapab tande mesaj la trè fasil, san ke moun ki voye l la pou ou a p ap konnen. An nou eseye tande l. Byen, nòmalman ou kapab wè ke nou li mesaj la la. Kounye a sa n ap fè, nou pral retounen sou WhatsApp, nou pral verifye non moun ki te voye mesaj la ba nou an. N ap tounen sou WhatsApp. La ke ou kapab wè ke nou retounen sou WhatsApp, nou pral chache non moun ki te voye mesaj vokal la ba nou an. Egzakteman, men non ki te voye mesaj vokal la ba nou an ki se Techno TV, n ap klike sou li. Jiska prezan w ap gade la ke mesaj la poko li, ou konnen trè byen si mesaj sa a te li, li pa t ap an vè ankò, li t ap an ble. Se tout sa nou te gen pou n moutre w jodi a, yon dezyèm metòd kòman ou kapab fè pou tande yon mesaj vokal sou WhatsApp san ke moun ki voye mesaj la pou ou a pa konnen. Pa bliye ke moun ki t ap sèvi w la se te toujou frè w Wadner. N ap kwaze nan yon lòt videyo.